E m voye yon gran salitasyon pou chak moun k ap gad videyo sa. Non pa m se Best Tattoo. E kòm majorite nan nou konnen l deja, e nou pral jwenn sou yon nouvo pwojè ki se Impact. M kontan fè pati staff la. E mwen voye yon gran salitasyon a chak grenn moun k ap gad videyo sa. Sa pral depann de ki kote, de ki lè. E non pa m se Richard, yon jèn aktè ki devwe pou sinema ayisyen an. E se tou. Bonjou, bonswa, sa pral depann lè n ap gad videyo a. Non aktris pa m se Kedline. Nou gen yon nouvo pwojè, se Impact de l'amour. Mwen kontan fè pami staff la. Yon gran salitasyon avèk tout fan yo nèt an jeneral. So, depi n wè vizaj sa, nou tou wè e Baba. So, m vin la pou m pale nou de yon nouvo pwojè ki pral lage sou chanèl Iso Gio a. So, ki se Impact. So, m kontan fè pati de staff la. Bonjou, bonswa, non pa m se HV. M ap envite nou al gade gran feyton sa ki pral lage ki se Impact de l'amour. M kontan fè pati gwoup la. Bonjou, bonswa, non pa m se Chilo, mwen kontan pami staff la. Mwen di bonswa avèk nou tout, non pa m se Sheldo Morisset. Se jis yon onè pou m mete nou okouran de pwojè ki se Impact de l'amour, ki yon feyton ki pa lwen de sòti. Jis m ap di nou mèsi avèk sipò nou. Salut tout moun, non pa m se Medjy, m kontan ansanm avèk staff la pou yon nouvo pwojè, mèsi. Yon gran salitasyon avèk tout moun ki pral gade feyton an, non pa m se Shedly Abraham, m santi m kontan avèk nou. Bonjou bonswa tout moun, sa pral depan de lè nap gade videyo sa. Nou gen yon nouvo feyton ke nou pral lage, m envite nou tout dispo pou n ka gade nouvo pwojè sa ki se Impact de l'amour. Bonswa tout moun, se zanmi nou, Eris the Poète. E m salye tout moun ki pral gade ti feyton sa ansanm avè nou, yon nouvo pwojè ki se Impact. Deja, e mèsi pou atansyon nou, mèsi pou motivasyon ke nou pral ban mwen pou feyton sa rive kote ke nou pat panse. Mèsi, se zanmi nou Eris the Poète. Bonswa mes amours, non pa m se aktris Fayou, mwen gen pou m patisipe nan yon feyton ki se Impact, bye mwen kontan pami nou bizou mwah. Bonjou, bonswa, donk sa pral depan de lè wap gad videyo a. Donk mwen kontan pou m anonse nou, donk nou pral jwenn nou nan yon nouvo feyton ki titre Impact de l'amour. Donk m kontan pami staff la, se yon gran plezi pou mwen. Bonswa mes amours, non pa m se aktris Tika, nou gen pou nou jwenn mwen nan yon feyton ki se Impact, m kontan fè pami staff la. Mèsi. Salut tout moun, non pa m se Maestro Duo, reyalizatè feyton an. Kòm nou tout tande, so n ap tann sipò nou sou chanèl Jesnel Tube la.